Hi, welcome to Jack TV, one of the best TV station online. Jodi a show a n ap kontinye show a se an kreyòl show a ye, se devlòpman pou Ayiti. Kòman pou nou ka devlope Ayiti. Ayiti se yon peyi ki bezwen devlòpman. M ap salye tout oditè, oditris k ap gade m la aktyèlman la nan moman sa la. Mwen di nou mèsi, nou te ka fè yon lòt bagay, men nou kanpe, nou di konsa se pou nou gade kijan nou ka pral fè devlòpman Ayiti. Ou te ka ap fè yon lòt bagay, men w la w chita ansanm avè m, w ap tande show sa la k ap fèt nan YouTube, oubyen ou gen dwa ap gade m nan YouTube, oubyen ou gen dwa ap gade m nan Jack TV. Alò, mwen la se pou m pale de devlòpman pou Ayiti. Paske peyi nou an li bezwen devlope. Se yon peyi ki trè bèl, ki si bèl, se yon peyi ki si bèl, si nou kòmanse fè devlopman ladan l, sa vle di tout Ayisyen pral kòmanse ka wè se yon peyi pou yo ta renmen rete tout lajounen, tout lannwit. Se yon peyi yo ke yo ta renmen rete, yo p ap kite peyi sa menm, yo p ap kite l ale. Se yon peyi ke yo di konsa ke monchè, se yon bèl peyi la pral ye, nou p ap kite peyi sa menm ditou. Pase pou jan yo pral wè peyi a pral devlope bèl peyi. Pase nan rèv pa m, sa m gentan wè, m gentan wè Ayiti pral devlope ke yon bèl island, wout pral kòmanse fèt, highway pral kòmanse fèt, bèl bagay pral kòmanse fèt. Se sa m kòmanse wè nan rèv mwen. Se sa k fè m pa ka rete tann pou m pale ansanm avè nou pou nou kapab wè kijan peyi nou an pral devlope. Se yon peyi m gentan wè k pral devlope. Se sa k fè m ap tann eleksyon sa k pral fini an la, eleksyon prezidansyèl sa la. Paske gen yon eleksyon ki fenk pase la, eleksyon pou depite, pou eleksyon senatè yo ki fèk pase la, men kanmenm bon eleksyon an sa m ap tann nan la, se eleksyon prezidansyèl la, pou eleksyon sa la, pou nou ka jwenn yon prezidan pou ki ban nou yon peyi total kapital, pou nou ka jwenn yon bèl peyi. Alò te gen bri k ap kouri, mèk t ap kouri, yo te di m ta pral vote pou prezidan. Men kanmenm ke jan ke bagay yo ye a la, alè de laj mwen, m konnen ke gon tarif de laj, petèt nan lòt tèm, m ka fon parèt, ou pa janm konnen. Men e pa pou di w se foli pouvwa m gen non, men kanmenm si w ta gon prezidan tankou m, pase pou ide, pou idea ke mwen gen nan tèt mwen, sa vle di kenenpòt ide jan m pral pataje ide sa ansanm avè w la la, ou menm poutèt pòt ou pral di konsa monchè m ka prezidan tou. M ka yon prezidan tou. Pase pou ide m ke gen nan tèt mwen la pou m pataje ansanm avè nou la oditè yo. Alò Ayiti se yon peyi nou menm nou renmen anpil. Tout Ayisyen renmen Ayiti. Pa gen yon Ayisyen k ap viv andeyò de peyi Ayiti ki pa di ke l pa renmen Ayiti. Li pa ta renmen wè peyi la vin yon bèl peyi. Alò se sa k fè fò nou mete tèt nou ansanm paske m t ap pale avè yon oditè, oditè ki t ap tande show mwen an, li te rele m, li te fè m konnen, jan misye rele Joseph, si Joseph ap tande m la, li ka tande m. Paske misye di fò se Ayisyen pou jan ke peyi nou an malad, se tout Ayisyen pou ki ta met tèt yo ansanm, pou ki ta fè yon bagay pou peyi a. Alò mwen wè tout bagay sa vrèman, fò se Ayiti, Ayiti se yon peyi ki malad anpil vrèman, vrèman. Li gen anpil travay ki gen sipoze fèt ladan. Se men se moun ki nan Ayiti yo ki ka kòmanse ankouraje moun odeyò k ap viv odeyò peyi a pou yo kòmanse ramne moun sa yo. Pou di mesye, n ap fè beton an bon pou nou, pou nou ka vini nan beton an, pou nou ka vini nan peyi a, pou nou ka fè bèl bagay nan peyi a tou. Paske nou menm k ap viv odeyò de peyi a, se Ayisyen nou ye, nou renmen peyi nou tou, nou ta renmen wè peyi nou an bèl. Alò ou menm m ap pale ansanm avè l la, kisa w ta renmen wè pou peyi w la? Ki bèlte w ta renmen wè pou peyi w la? Ki bèl bagay, kisa w ta renmen wè fèt nan peyi a? Kisa w ta renmen wè travay nan peyi a? Èske w ta renmen wè gen travay nan tout, pou tout moun ap travay nan peyi a? Alò ou menm se show sa ke m ap fè a la, ou menm ki ap tande m lan la, ou ka ban m yon call menm lè ou pa live, menm lè m pa live, ou ka ban m yon call, fè m konnen, pale avè m nan nimewo telefòn sa w kapab rele m, se 954 822 1723. Ankò se 954 822 1723. Rele m, fè m konnen kisa w panse, di m sa w panse, kisa w ta renmen wè fèt nan peyi a. Alò, se konsa n ap fè l nan peyi a, pase peyi nou an li bezwen devlope anpil, nou bezwen wout, nou bezwen elektrisite. Tout bagay sa yo bezwen fèt nan peyi a. Men pou nou kapab fè l, fò nou gon sistèm. Se sa k fè mwen baze sou sistèm nan. Fò nou gon sistèm ki trè stab nan peyi a. Paske nou pa ka rete konsa pou nou pa gon sistèm nan peyi nou an. Si nou pa gon sistèm, tout bagay ap prale konsa konsa. Nou pa gon sistèm. Men si nou gon sistèm nan peyi nou an, nou wè tout bagay ap mache sou le tan, sa vle di jan bagay la sipoze fèt la, fò nou retabli yon sistèm nan peyi a. Sa vle di lè yo di konsa, lè m di sistèm nan, fò ka gon yon mach a swiv, fò ta gen yon mach a swiv pou ba kenenpòt moun ki vini nan peyi a. Sa vle di pou l wè kijan pou l ka abòde l a peyi a, kijan pou l ka amenye l a peyi a, pou l rantre nan sistèm sa tou, pou l ka kòmanse fè bèl bagay tou. Paske w ap fè bèl bagay, depi w ap fè bèl bagay, tout moun pral kòmanse abòde pou yo fè bèl bagay tou. Alò peyi nou an li bèl. Paske lè w ap gade peyi montanye sa, se yon bèl peyi li ye. Nou ka fè anpil bèl bagay nan peyi sa. Nou ka fè anpil bèl bagay nan peyi sa. Lè w ap gade lil de la Tòti, lil de la Gonav, tout ti lil sa yo, se lil ki ta sipoze gen bèl bagay ki fèt nan yo, ki la touris ta sipoze ap vizite yo. Menm touris lokal la, menm ayisyen menm ki t ap fè touris lokal la. Kounye a la w t ap brenn lòt touris tou ki t ap vizite peyi nou an. Alò kisa nou pa ka fè a la? Di m non, kisa nou pa ka fè a la? Gen Ayisyen k ap viv ondeyò de peyi a ki gen entelijans ki kapab fè seri de bagay sa yo tou. Ki kapab fè seri de bèl bagay sa yo. Di m sa w pa ka fè a la. Alò ou menm m ap pale ansanm avè la la, fè m konnen kisa w panse. Rele m nan nimewo telefòn ou wè k ap pase anba screen nan la nan Jack TV. Si w ap gade m nan Jack TV w ap wè telefòn nan ap pase nan Jack screen nan la. E si w ap gade m nan YouTube, w ap wè te nimewo telefòn nan akote sou lamen dwat ou. Kote w ka klik nan link Jack TV a tou. Ou ka klik nan link Jack TV a pou li voye w nan televizyon la, televizyon Jack TV a menm. Di m kisa w panse, fè m konnen kisa w panse, fè m bon kite comment pou mwen tou. Kite ti comment pou mwen, di m kisa nou panse. Èske se sa m ap di a la, monchè se tan m ap pèdi, peyi Ayiti a p ap janm devlope. Mwen m pa di sa non, paske mwen m wè l nan rèv pa m, peyi pa m nan l ap devlope, fò m wè l. Fò m wè l. Alò aktyèlman la m gen 29 an, e fò m kapab wè lè peyi m ap devlope aprè fò m wè l avèk 2 grenn je m. Fò m kapab wè l. Alò ou menm tou, si w biliv tou ou kapab wè l tou, w ap wè l. Paske Ayiti gen pou l devlope. Li gen pou l devlope, pou l gen bèl peyi, pou nou gen bèl wout, elektrisite 24 sou 24. E pa fè ti afè di w ap ban m elektrisite pou 6 awa, pou 12 èdtan. De twa lè yo pran ti blakawout, yo bay blakawout. Fò gen elektrisite 24 sou 24 pou peyi nou an limen, limen tout, tout peyi a nèt limen ap tout moun ap gade kijan peyi an nou an bèl. Ki gen bèl wout ki fèt, bèl highway ki fèt, bèl bagay ki fèt. Alò rete branche nan Jack TV, nou gen plis enfòmasyon pou nou vini ansanm avèl toujou. So rete branche, n ap vini plis avèk enfòmasyon. Ret branche nan Jack TV. Stay tuned.